Le succès est personnel. Gen moun ki panse siksè li se yon bagay ki kapab pataje. Non, siksè li pa kapab pataje, men plito siksè li se yon bagay ki pèsonèl. Avan m ale pi lwen, mwen salye w e mwen remèsye w paske ou dakò pou gade videyo sa ak nou e ou dakò pou w abòne e pou w pataje videyo sa ak yon lòt moun. Le succès est personnel, kisa ke mwen vle di pa la? Ki kote ke mwen vle rive? Lòske nou di ke siksè li se yon bagay ki pèsonèl. Siksè li pa yon bagay ki kapab pataje. Rezon se paske chak moun k ap viv, Dye li kreye moun sa a avèk pwòp potansyalite pa li pou l kapab arive fè siksè. Pa gen moun ki nil, ou dimwens pa gen moun ki vilnerab, jan kèk moun panse l. Gen moun ki konn panse yon moun swa ki pa gen yon nivo entèlektyèl ki avanse, oubyen yon nivo ekonomik, oubyen nan kèlkeswa lòt domèn, ke sosyete a kapab wè moun sa a kòm yon moun, se kòmsi se yon moun ki nil. Men non! Non, depi moun nan li te kreye, l ap viv, li gen yon potansyalite pèsonèlman li menm menm lakay li, e si l dakò li mete potansyalite sa a ke li menm li gen nan li menm nan deyò, li aplike de disiplin nan lavi l, li kapab arive fè sa ki rele siksè. Siksè pa pataje. Pou moun ki panse siksè se yon bagay ki pataje, siksè pa pataje. Pa egzanp, gen moun ki panse si li genyen paran li ki arive genyen yon fòtin, pa egzanp, ki genyen yon baz ekonomik, ki genyen anpil richès, ke se kòmsi se li menm, etanke pitit, li menm tou, li fè siksè. Non! Sa se papa w ki fè siksè, se manman w ki fè siksè. Paske sa yo, se yo menm ki travay pou konstwi tout sa yo genyen yo. Men ou menm, potansyalite pa w la, siksè pa w la, li rete kache andedan w. Se poutèt sa, ou pa oblije gade de sa paran w posede ou menm pou travay, pou fè efò pèsonèl ou. Men ou menm menm an swa ou bezwen fè efò pèsonèl pa w, paske ou genyen siksè pa w ki kache andedan w, ke ou menm ou bezwen devlope l pou kapab fè siksè pa w. Nou gen yon bagay tou nan sosyete nou yo, medam yo souvan repete ke fanm fèt ak tout byen yo. Alò nou konnen kisa m vle di wi, en, lòske yon moun repete ekspresyon sa nan sosyete nou an, fanm fèt ak tout byen yo. Kisa ke ou vle di lè ou di fanm nan fèt ansanm avèk tout byen li? Sa vle di avèk sa Bondye ba li a, li kapab jwenn yon gason ki posede e ki kapab arive pran moun sa a. Se sou sa ke l konte. Non! Etanke jèn fi, etanke jèn, ou pa kapab konte sou yon gason, ke se gason an ki pou fè w kèlke choz. Non! Se vre, ou kapab jwenn yon gason vrèman ki kapab ede w, ki kapab ba ou lebra, men ou menm menm an swa, ou bezwen fè siksè pa w. Sa vle di, se pa yon bagay ke yon moun ou bezwen konte sou li, konte sou yon moun, siksè yon moun. Men plito, ou se yon moun k ap jwi siksè yon moun lòske ou pa devlope ou menm pwòp siksè pa w. Vle di, tout sa ke yon moun ta va ap jwi san ou pa kapab eksplike l, san ou pa redi pou sa, pou se ou menm menm ki konstwi l, sa pa rele siksè. Sa se siksè yon moun, men w ap jwi de li menm. Men ou menm menm an swa, ou bezwen travay, ou bezwen planifye, ou bezwen panse pou devlope pwòp siksè pa w ki andedan w lan, ke Bondye li menm li mete andedan w lan. Nou akonpanye Olander Guerrier. Mesye Olander Guerrier, kisa w gen pou ajoute anplis de le succès est personnel? Byen, m salye chak moun yon fwa ankò. Se toujou yon plezi pou nou kapab la pou nou enfòme nou, ou dimwens pataje dè zide konsènan lè sijè n ap trete. Alò, pa rapò avèk sijè Bruno di an, donk se, m te kapab di an gwo, sijè a rezime tèt li, paske nan lavi nòmalman yon siksè, donk li pa depann de pèsòn men li depann de moun. Paske, si pou m ta di sa, se menm jan yon moun kab oke fèt nan yon fanmi pòv, men siksè moun nan li pa depann de fanmi li, men li depann de li menm kisa l pral kreye an gwo pou l fè. Se vre, moun nan ka di nou, èske kisa l gen lakay li pou l fè yon siksè? Men, nòmalman, chak moun ka rete diferan, il depan ke sa w santi ki ale avèk ou, mete l an evidans, donk pou w kapab kreye pwòp siksè pa w. Paske fèt anvan mi pòv, men mouri pòv depandamman de ou. Byen, mèsi bokou, mesye Hollandais. Se enpòtan, le succès est personnel. Lè w fin tande videyo sa a, fè yon ti reflechi. Èske mwen nan chemen siksè mwen? Ou di mwens, èske m ap jwi de siksè yon lòt moun? E kisa m kapab fè pou m devlope sa mwen gen nan mwen kòm kapasite, kòm potansyalite, kisa ke m kapab fè pou m devlope pwòp siksè pa mwen? Apati de videyo sa ke ou fin tande videyo sa, al kreye siksè pa ou. Mèsi paske ou pataje videyo.